Senyè, ou se limyè mwen. Ou se Bondye mwen. Se ou ki wete m nan fènwa kote m te ye a. Avèk ou, mwen fonse sou bann lènmi m yo ki ame jouk nan dan. Avèk ou, mwen eskalade miray ki sèvi yo defans. Bondye, o, tou sa ou fè bon nèt ale. Ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pwoteje tout moun ki chache pwoteksyon anba zèl ou. Ki moun ki Bondye si se pa Senyè a, en? Ki moun ki pran defans nou si se pa Bondye nou an? Ey, se Bondye ki ban m fòs, li fè m mennen yon vi san repwòch. Wi, li asire pye mwen, tankou pye kabrit, li fè m mache sou mòn yo san m pa tonbe. Li montre m jan pou m goumen, li ban m fòs pou m sèvi ak pi gwo banza ki genyen. Amen. Se ou menm, Senyè, ki pwoteje m, se ou ki delivre m. Si m kapab leve kanpe, se paske ou renmen m. Pouvwa ou pa kite m tonbe, ou pa kite yo bare wout mwen, mwen pa janm pèdi pye. Mwen kouri dèyè lènmi m yo, mwen jwenn yo. Wi, mwen pa tounen jouktan mwen pa fin kraze yo nèt. Mwen jete yo atè, yo pa ka leve, yo tonbe. Mwen mete pye m sou kou yo. Ou ban m pran fòs pou batay la. Ou fè lènmi m yo mande m padon. Ou fè lènmi m yo kouri devan m. Mwen disparèt tout moun ki rayi m yo. Y ap rele, y ap mande sekou, men pa gen moun ki ka delivre yo. Y ap rele Senyè a, men li pa reponn yo. Mwen kraze yo, yo tout tounen pousyè van pote yo ale, mwen mache sou yo tankou sou labou nan lari. Amen.